Hey guys, sa ka fèt, kòman nou ye? Byenveni sou chanèl mwen an. Si se premye fwa ke w ap gade, byenveni. Non mwen se Giovanni. E nan videyo jodi a, se yon ti vlog. Mwen swete ke nou rete pou tout videyo a, pou nou ka enjoy li e pou nou kite yon kòman pou mwen anba, fè m konnen si nou te enjoy ti videyo sa. So, videyo jodi a, jan m di a, se yon vlog. So, mwen menm avèk bae, nou prale, kòman on di sa? Nou pral apple picking, so nou pral pran pòm. Nou pral chèche pòm. So, m ap pran telefòn mwen jodi a, mwen p ap itilize kamera jodi a, m pran telefòn mwen. So, m ap mennen nou avè m. E m te vle di nou tou, videyo epizòd 2 pou kijan pou fè YouTube, bagay sa yo. Mwen rekòde videyo a deja, mwen gen kèlke semèn ke mwen gen videyo a, men mwen gen pwoblèm avèk laptop mwen an paske mwen pa gen plas sou laptop mwen ankò, so fòk mwen achte yon hard drive pou m ka gen plas. E sa k fè videyo sa poko vini, e sa k fè m ap itilize telefòn mwen an, instead mwen itilize kamera, paske mwen p ap gen plas sou laptop mwen pou m edit videyo yo. So, e sa k fè m ap itilize telefòn mwen. Men videyo sa ap vini, pa enkyete w, ok? Tout lòt videyo, jan m te pwomèt nou yo, ap vini. So, mwen swete ke nou enjoy ti videyo sa. Pa bliye pou nou abone avèk chanèl la, ba videyo sa yon ti like, epi kite yon kòmantè pou mwen. E ann ale! Come on. Go ahead. Go. Good morning. So guys, nou rive. Gon pakèt moun bò isit la, pa gen parking, pa gen kote pou nou pake. So, yeah. N ap chèche parking kounya. Nou pa menm konn si nou prale menm. Pa gen parking ditou non. Li di men anndan la pou pake. Nou pral gade anndan pou nou wè. It's recording. He thinks it's Trump. He thinks it's Trump is dead. Trump supporter. Alright guys, so kote nou ta prale anvan? Dub. Non, ok? It's a no for me. Te gen yon pakèt moun lòt bò a. M pa konn si moun yo bliye si nou nan kowona. Te gen yon pakèt moun, liy nan long, pa gen parking. About 100 plus. Wi, te gen plis ke 100 moun, wi. Epi liy nan long jis nan lari a. So nou pral yon lòt kote pou nou wè si yo ouvè. Si yo pa ouvè, n ap bliye bagay pòm sa. Kòman yo di apple picking? Yeah. Pòm, al chèche pòm nan pyebwa. So we're gonna, n ap bliye jodi a paske gen twòp moun. So n ap fè yon lòt bagay. But nou pral chache, nou pral tcheke yon lòt plas kounya pou nou wè si yo ouvè, si nou ka al fè l la. Si e pa sa, nou pa fè sa, nou pa fè sa jodi a. Ok? So lè nou rive lòt bò a, m a montre nou. Bye. I'm gonna get this Trump supporter. Oh, can't get any. Trump. Fuck Trump. Fuck Trump. You can't get any closer. But Yeah, you can't you can see it though. It's on. So guys, nou vin nan dezyèm plas la, epi gade. Ok guys, so m ap edit videyo a kounya. Mwen ke m bliye di nou sa, men nou te retounen nan menm kote a ankò. Nou panse ke se yon lòt kote nou ta prale. Well, babe, Weed Max panse se ke se yon lòt kote nou prale. Li fè nou fè yon circle, nou tounen back nan menm plas la ankò. Tankou yon pakèt bann egare, ok? So, e nou tou deside pou nou tounen back nan menm plas la ankò. Vin la. Gade pwoblèm, mesye. Damn. And people are parking on the other side of the street. They're like, They fuck like, it. Fuck it. Fuck it. That ticket's worth it. Genlè nou pa fè bagay sa jodi a. Yo. Nou pa fè bagay sa jodi a, guys. And I love over here too. I used to come over here all the time. No, it's not. Is it? What the fuck? That's what I'm saying. We just came to the same place. We just came to the same spot? Yes. No way. So guys, nou tounen back nan menm plas la ankò. Nou tounen back nan menm plas la ankò. Nou deside pou nou rete paske nou pa gen anyen n ap fè jodi a. So, nou pa gen anyen n ap fè, nou deside pou nou rete. Pou nou ka have yon ti fun. Ok? Ok, guys, nou antre. Ti chen sa, men sa, Oreo. Sa se chen nou, by the way. Li rele Oreo. Ok. So, Nou pral pran pòm. Nou gen bag nou. Bae has his bag. Bae, you didn't say hi to the people. Sa k ap fèt? Sa k ap fèt, sa k ap fèt. Nou la. Gwo Ayisyen, yon ti Ayisyen m ye, so ou konnen kreyòl nan pa byen fò. So sa k ap fèt, what it do, yeah. On ti Ayisyen w ye? Ou pa m sezi konsa. On ti Ayisyen. Sa se Oreo? So, ann antre la. Pa gen moun la. Nou va chache pòm. M pa wè bon pòm non, men sa yo pa bon. Yo, with the lion, they probably bodied all the apples. Yeah, gade sa yo, sa yo pa bon. Menm pyebwa yo kase. Si tèlman gen moun, yo genlè pran tout pòm yo. Wait, we didn't even get a apple thing stick. Oh, don't tell me it's for rent. Oh, we're supposed to get it up there. Yeah. You want me to wait? Okay. Alright. So nou bliye pou nou pran on bwa pou nou ka pran pòm yo. So fòk nou tounen anwo a pou nou al pran bwa. Ok guys, so nou sot chache bwa. Kòman yo rele sa, on bwa? Babe, ou genlè panse Ayiti ou ye lè w ap moute pye bwa moun yo pou l al pran pòm. I need a stick. Ah. Jesus Christ. Babe, desann, ok? Where is it? Gad figi ti gason. Li jwenn 3 pòm, guys. So, n ap kontinye ale pou nou ka al chache pòm toujou. How many? We need six. You got it? Hey. M sot pran manje, guys. Stop making me spin around. Donuts avèk vyann poul. What is that thing again? Potato? Ok, guys. So, nou soti kote bagay pòm nan. Kounye a nou vin nan pak la pou nou vin jwe. Ou pa gen enèji ankò, non? Nou nan pak la. Bò dlo a. Apre sa, nou pral lakay. Hi, mamas. Come on. Hi. Men nou bò dlo a. Kounye a nou pral nan machin nou. Right, babe? You know what I just found ironic? What? Say Oreo backwards. Oreo, Oreo. Oh, Oreo. Oh, yeah, You just Okay. Something special. Hey guys, so kounye a, nou rive lakay. M ap goute pòm nan, gade. Gade kòman pòm nan bèl. Li gou, wi, pòm nan bon. Pòm nan bon. How is it, babe? It's good? Ou te bon, pa vre? E pa pòm l ap manje, non, l ap fè visye, l ap manje diri. Olye de pou l manje pòm nan, l manje diri. Mesye! Visye! L ap manje diri. Well, sa se fen vlog sa, guys. M kwè vlog sa pa long, non. Vlog la pa long anpil. I'm sorry, excuse me. Li pa long anpil, men n ap wè ankò nan yon lòt vlog. Right, babe? N ap wè ankò nan yon lòt vlog. Pi, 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 pi. Kote Oreo? Oreo, say au revoir. Oreo, au revoir. Ok. Alright guys, so mwen kontan paske nou te gade videyo sa. Pa bliye pou nou abone avèk chanèl la. Ba videyo sa on ti like. So gen la, li gou, li gou. Some good cranberry juice. Oh, cran mango. So e sa k fè w entèwonp videyo m nan ke m ap fè. I couldn't speak. M t ap manje diri. Mwen swete ke nou te enjoy ti videyo sa. Pa bliye pou nou abone avèk chanèl la, bay videyo an ti like, kite yon bèl ti kòmantè pou mwen anba. Epi n a wè ankò. Au revoir!